prèske fin avèk planter a la. Abiye li. Prèske fin avè l. So pou le moman, m ap mezire. Sa, li gen yon kote ke mwen oblije retire l. M ap avanse l pi devan. Avanse l vin la pou m kapab avanse sa li menm ki bezwen avèk 30 pous de distans de la. So li 34 pous. Men pou le moman la, crane nan mare l anlè a la, sa pou n kapab leve li, mouvmante l, apre sa pou n fè menm lòt bò a menm jan. So pou le moman la, m ap fè tès e pou m fè sitou ke tout bagay yo a 30 pous de distans. So sa se chak inite, m gen 24 inite la, pou m montre w gwosè planter lan. Design pa Meotech. E sa se tank yo ke m te fè design sa. Ou p ap jwenn sa nan mache a menm. Se mwen menm sèlman k ap genyen avèk mwen la. Ou p ap jwenn sa menm. Sa se tank. Nou rele sa CCS. Nan orijinal la, li deyò a. Fò m ta montre nou orijinal la deyò a. Sa rele CCS. Sa se fan ki pou pressurize tank lan. E apre sa pou l voye mayi yo nan bouch sa. Mayi yo, lòske van li pressurize, kòmsi mete presyon nan tank lan. E tou li voye mayi yo anndan la. E tou li pral gon tib k ap vini, k ap vin chita anndan. K ap vin chita anndan vacuum mwen la. M ap gon vacuum anndan tank sa yo la. E tou pou mete cho. Pou le moman la m ap fini. E m soti nan mitan. Mezi ke m ap fè a la, m ap pran mezi sa soti nan mitan planter la ki se 15. Nou mete yon pwen sa, sa nou fè 30, 60, 90, e tou answit. So fè tout sa yo nèt, se 30 pous de distans pou yo egal. E paske sa fè m fè l egal, paske m pral konekte avèk satelit. So pou n konekte li avèk satelit nan chak grenn inite. So pou le moman m ap tcheke fè si ke yo gen 30 pous. So w ap gade la, la ke m mezire. Fè si ke yo avèk 30 pous, m ap mouvmante sa pou l vin nan 30, sa nan 60, sa nan 90, jiskaske m fini. So pou le moman m ap kite crane nan, fè crane nan desann crane nan. Ay, mwen te fè sa nèt. Bèl bagay, bèl bagay. So, fin ranje yo la, abiye tout bagay, sa pou n al plante, man. Pa gen joke nan bagay yo, non. Pa gen joke nan bagay yo. So, lè m fini la. Pral nan twazyèm gè mondyal. Yo trè bèl. So, nou prale nan pati sa. So, n ap fè ale east. Ebyen, sa nou prale south. Tèt frèt. So, mwen montre w egzakteman 30 pous. Egzakteman 30 pous. Lè konsa, satelit mwen konnen li avèk 30 pous de distans, ok, m ap plante. Si ke m fin plante yon grenn mayi, grenn mayi ke m pral plante a sipoze avèk 6 pous de distans. Si ke m pral mete yon lòt mayi sou li tou pre l, satelit ap fèmen grenn mayi k ap tonbe a pou l plante a, epi tou li sote l pou l kapab plante. Nou rele sa AB line oubyen head line. So, m gen pou montre nou tout bagay sa lè m prèske fini la. Sa se kote ke mwen enjekte likid ki pou pwoteje e pwodui chimi ki pou pwoteje mayi a lòske m plante l. Sa se konpitè ke te m kominike avèk e chak grenn inite, sa yo rele CAN bus, yo soti la, m gen nenpòt 24 grenn CAN bus sa ki konekte ansanm. Pandan ke yo konekte, anpi tou, m konn chak grenn kote yo ye. M konnen depi nan premye a, depi a goch ki se la ke nou konte premye, jiska se nan 24. Nou rive la nan 24, yo kominike ansanm e satelit lan konnen tout grenn inite e ki pral plante. So, si ke m bezwen fèmen e 23, epi tou 22 ap plante, m kapab fè sa avèk satelit. Sa fè ke m mezire yo, fè si ke yo mezire tou lòske m pral mete yo nan konpitè mwen, m ap konnen egzakteman kote grenn mayi sa plante, konbyen kantite grenn mayi ke l plante. Pandan ke m la, m ap fè yon ti pale de sistèm nan. So sa, se li menm ki retire fatra devan pay mayi a, kote l pral plante a. Sa se dust lan, se li menm ki fè yon ti ravin, otomatikman fè yon ti ravin ladan l. E tou, grenn mayi k ap plante al plante, li tonbe pa anba l la, k ap plante konsa. M gen pou m demonte yo grenn pa grenn pou m montre nou. But tib ke mwen plante a, m ap montre nou tib lan. A tib sa ke m plante, chak grenn mayi pase anndan sa, pwa pase anndan sa. Gen youn ki rele speed tube, sa pa speed tube, sa m pa ka ale twò rapid avè l, m ka ale fè 5 miles per hour sèlman nan sa. Lòt ke m gen an li fè 8 jiska 12 miles per hour m ap plante. So sa li gen yon sistèm radar ladan l ki sanse konbyen grenn mayi ki pase la, li detekte yo. W ap gade anndan la, gen yon radar anndan ki kontwole chak grenn mayi. Lè konsa ke m konn kantite m plante, ki bò m plante l. Sa se pou pwa wouj, li pa fèt pou mayi, but lòske m pral plante mayi, m plante, mete yon lòt anndan sa ki rele speed tube, tèt frèt. So, tout bagay yo la nèt, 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 nèt. Avèk tout pyès, ansyen pyès ke m pa bezwen. Sa se smart box yo. Smart box sa se adan yo ke mayi antre ladan ke m plante. E lòt smart box sa li menm, stop back. Li gen pwodui chimi pou l kapab konsève e pwoteje mayi an. Apre sa, m lage yon likid bò mayi an la, ki kapab ba li nitwojèn, e m ka mete lòt kalite starter ladan, fè si ke mayi a plante byen. Depth wheel lan, m gen yon lòt bagay ki rele closing wheel dèyè do l, men closing wheel lan ki fèmen tout bagay. So, m p ap itilize sa, sa ane 2021, 2020, 2021, m pral itilize 2022, tout bagay ane 2023. Konsa m yo tek travay. Apre sa, m mete likid, mete konpitè. E gen anpil bagay, ho. Lè m pral abiye, sa pral gen anpil, pil, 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 pil bagay la. Sa poko anyen la menm. So, pou le moman la, n ap tcheke fil yo, fè fil yo, fè si ke fil yo bon. E ansyen fil yo pa bon, n ap mete fil tou nèf. Fè si ke tout bagay mache. Ansyen fil sa yo pa bon. E gen ladan ki gen krak, yo krake, jan de bagay sa yo. So, n ap fè tout bagay prèske tou nèf. Fè si ke planter sa plante avèk efikasite, paske se yon nouvèl eksperyans pou mwen menm. E kote ke nou fabrike jan de sistèm sa avèk lòt bwat sa. Ou pa p wè sa okenn kote nan mond lan, sèlman nan Merotech. M toujou di sa, se pa djòlè, se akoz, hey, se sa ke nou fè. Ou wè sa m di nou? So, n ap travay trè byen. So, w ap gade siyal limyè sa yo, vrèman diferan avèk siyal sa. So, n ap chanje fil yo, fè si ke yo mache, e paske fil yo pa bon. M ap montre nou sa nan kèlke tan, kèlke minit. E lòt bagay ke m bezwen montre, e nou chanje sistèm sa tou, e nou te gen ansyen. Ou wè sa vrèman pi bèl e pi efikas. E nouvèl 2020, sa se closing wheel, se li menm ki fèmen mayi an lòske nou fin plante, li fèmen mayi an. Sa se depth wheel, se depth wheel la se ki kenbe nivo a 2 pous, 3 pous. E nou kapab dirije sa, epi nou kapab mete likid, nitwojèn oubyen starter ladan. E epi tou la ke nou pral mete speed tube yo. E pou montre nou speed tube lan talè, n ap mete speed tube lan la, wè sa n ap mete bwat lan, vacuum, gen anpil bagay ki bezwen fèt nan sistèm sa ki poko janm fèt. E tout tube sa, m ap chanje yo, mete e lòt tube ki fèt avèk metal, e pou lè lan kapab sikile pi byen. E se jis pou tès sa yo te la, so, gen anpil, anpil, anpil modifikasyon k ap fèt e nan planter sa. So, pou le moman la, m ap tcheke cleaner hose yo, fè si ke yo clean. Sa yo, fè si ke yo clean. Sa k pa bon, m ap demoute yo, kite yo lach. M ap konnen sa k pa bon pou m tou. E tankou sa li menm li pa bon. Se ke m touche l pou ou, w ap fè koko. Èske te li menm? Yep. Li gen je ladan. Fè si ke w chanje l. So, sa pa bon li menm. Mete yon bearing tou nèf. Yeah. So, tout bagay mache trè byen la. E sa se ansyen closing wheel. Sa se ansyen closing wheel. E sa se bagay 2019, 2020, 2022 nou ye la. Nou gentan devan la, 2022, 2023. So w ap gade. Trè, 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 trè bèl. Well, m resi fini avè l, so, pa tèlman fini nèt non. Sa se premye pa, so m pral mennen li nan yon shop pou m fini avèk li. So, kenbe la pa lage, sa se Meotech, so nou prèske fini la pou nou fini avèk tout sistèm nan nèt. Tout sistèm nan nèt. Fini avèk li nèt, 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 nèt. So, rete pou nou mete bwat yo, e pou nou al fè plonbri, m ap mete plonbri, m gen yon tank pou m mete ladan pou m fè likid. Tout bagay prèske fini. Well guys, m gentan fini avèk anpe, mèt di men avèk 80% kounya. E sa se konpitè ki dirije tout bagay nan planter a ki avèk ke m plante tout bagay nèt. Sa se bwat saver li ki fè ke mwen ka plante, epi tou sistèm satelit, tout bagay nèt konekte pou le moman la. But gen anpil travay ki rete pou fèt, m gen pou m fè plonbri, pou likid nitwojèn, m gen pou m fè lòt kalite travay, pou kisa ankò, apre nitwojèn, m gen pou m fè plonbri pou air compressor lan kapab e ale nan downforce lan, anpil, anpil travay ki rete pou fèt. So, pou le moman la, m gentan retire l nan shop, sa se premye faz shop lan. So, kounye a m ap kondi li apeprè 1 ou 2 kilomèt konsa pou m kapab rive nan lòt shop avèk li. Kounye a m al fè sistèm plonbri an ankò pou m ka fin kontinye. But pou le moman la, m ap kondi li. Vrèman bèl, vrèman beautiful. M renmen pwojè a. E sa se design pa Meotech ankò. E ou pa wè okenn manufacture sou li paske m poko fè anyen sou li. So, m gen pou m montre nou tout lòt bagay k ap vin ankò. E kenbe la pa lage, sa se Meotech. Hey, bonjou tout moun. Finalman, pwojè a vin nan shop mwen an, kote ke nou pral fè rès abiman yo. Oparavan, kote ke m te nan premye shop lan, se la ke mwen te fè tout bagay yo. Akoz mwen te gen yon crane ki te ede m fè tout bagay yo. Kounye a la, mwen vin avèk li. Bagay, rès bagay manyèl, plis plonbri, tout sa, m pral montre nou tout jan de bagay sa. So, pou le moman la, pwojè a avèk mwen la, e ki pral plante, E m di nan 2 semèn m ta sipoze fini avèk pwojè sa. So, youn nan bagay ke m pral chanje la, prèske tout bagay sa yo tou nèf. E nou chanje fil yo, down pressure sa toujou nou itilize menm toujou, menm down pressure ki te nan ansyen an. E gen menm seri de materyèl ki toujou rete menm bagay yo. But, youn nan backbone elektrik ke nou chanje yo, finalman mwen te genyen yo. Nan bagay COVID sa, lòske nou order yon pyès, ou p ap jwenn li fasil, e li difisil, e l ap pran anpil tan, si se pa computer ki fè fil sa yo pou ou, l ap pran anpil tan pou fè yo. Paske yo se backbone, yo se main kab ki ale nan computer pou m plante avèk li. So, youn nan lòt bagay ke m pral chanje, e m pral fè tès nan cleaner lan, ki se sa ki clean wo lan, cleaner wo, yo rele sa cleaner wo, se li menm ki netwaye pay mayi, pay pwa devan, lòske m pral plante. Se menm ki fè travay la. So, nou pral retire anpe sa ki pa bon yo, sa ki gen je pa bon, tankou sa li menm li pa bon, li gen je ladan, m ap rechanje l. La sa n ap chanje des yo, se des sa ki fouye tou nan tè la, ki kapab mete 2 pous, 3 pous, e anndan tè la pou m ka plante. Epi tou n ap retire sistèm sa, e gauge drill lan, se li menm ki ba l nivo ki, a ki distans pou plante. Se li menm ki gauge drill lan, se li menm ki, lòske w ap plante, tout sistèm sa yo nèt al chita sou kawotchou sa. Epi tou dèyè a gentan bèl, gentan prepare, sa se closing wheel, tout bagay, gen kèlke pyès ki poko vini, m ap fè si ke pou yo vini. Apre sa pou m ka fè check nan speed tube yo, epi pou m ka mete lòt bagay yo, tout bagay yo nan yon trailer la deyò a la pou m kapab fin fè rès travay la. Sa pou m fè plonbri, pou m kapab pran CCS la, paske CCS yo vrèman diferan a men sa pou jan ke m design li an. E CCS la soti, CCS la se tank lan. So, kote lè lan, kote ke m pral konprese lè lan anndan sistèm tank lan, fòk mwen kapab plonbri li pi byen ke sa, sa se pou tès an m te fè l, pou m kapab plonbri li avèk yon lòt sistèm PVC ou di mwen yon bagay metal flex tube, pou m kapab antre anndan sa, pou m kapab divize yo pou yo ale nan lòt tank yo. Sa vrèman enpòtan, li jwe yon gwo wòl. Lòske mwen fin divize e fè plonbri CCS yo pou yo ale nan chak CCS yo, chak sa yo rele CCS, sa yo rele center fill. Kòmsi ou mete mayi ladan, ou mete pwa, ble, tout kalite bagay ou bezwen mete, ou kapab mete l. Se sa ke m rele CCS la. So, se otomatikman pale avèk yon lòt teknisyen, pa egzanp, m di CCS, l ap konnen se tank e ki kote ke mwen mete mayi yo. So, fòk mwen kapab divize sa yo. Lòske m fin fè sa yo, apre sa, fòk mwen travay nan likid sistèm nan. Sa se kote m kapab mete likid. E paske m ap itilize 3 ou 4 tank. M ap gen yon main tank ki gen likid nitwojèn k ap sou tèt sa. Fòk m al fè plas pou li. Apre sa, mwen gen yon tank devan traktè lan. E ki la ki pral genyen, m p ap ka di nou sa k ap gen ladan l paske m pa vle twòp bagay konfidansyèl mwen soti deyò. E tankou likid sistèm teknolojik, e pa teknolojik, non, tankou likid ke m itilize pou m ka plante, li prale nan sa. Apre sa, m ap gen yon lòt tank ki prale over moflè lan, ki pral chita la, k ap pase konsa, pral dèyè sou kawotchou an, ki pral chita sou tèt bagay sa. So, gen anpil travay ki fèt la, m p ap tèlman bay twòp videyo, paske m di m yon videyo m ka bay pa semèn, paske m vrèman okipe, m gen anpil pwojè, m gen anpil plannte pou m fin, lòske m fin fè sa pou mwen menm, apre sa m gen lòt ki pwojè ke m pral fè pou lòt moun. So, li vrèman enpòtan pou m kapab ap travay olye m ap pede fè videyo. M ka ba nou foto pafwa, but l ap pran anpil tan. So, apre sa m kapab travay nan closing, nan opening disc yo, e fè si ke tout bagay mache, fè si ke yo, m fè l avèk kredi kat, pou m kapab tcheke distans lan, mwen jis mete yon kredi kat pa anndan sa, epi m vire l, epi kredi kat la pase, sa vle di ke li bon, li mache avèk setting. Si ke li pa mache, se ke li ale pou pa gon ti friksyon, menm jan ke m ap fè yon valve overlap nan yon motè machin. Kòmsi m ap fè tuning nan machin, se menm jan ke m fè tuning nan sa. Apre sa, nou pral ale nan opening, nan cleaner yo, nan cleaner wo yo. Sa manke yon cleaner wo, fò m al chèche li, e pou m ka mete ladan, e fè tcheke tout bagay. Gen anpil travay ki rete pou fè nan travay sa, e nan planter sa pou l kapab soti. So, sa se yon planter ki poko egziste nan mond lan. Se sèl li menm ki genyen nan mond lan. Se mwen menm ki genyen aktyèlman la, paske se mwen ki design li. Akoz mwen te fè eksperyans ane pase pou m te plante pwa, e m te kab plante plis kantite pwa avèk efikasite, avèk mayi an menm tan. So, se yon bèl pwojè ke m pa ka tann pou m kapab montre nou lòske l ap plante. E, yeah, ankò sa se Meotech, kenbe la pa lage, e sa se pwojè a. Ankò. Jan l konn fè m mal tou. Mwen vle pou santi sa m konn santi tou.